Bagay yo dejenere an Ayiti madam mesye, mwen pral fè nou viv on videyo la kote nou pral wè fenomèn ensekirite a li pran yon lòt nivo jodi a. Menm legliz, bagay sa a pa respekte nan moman nap pale a, bandi ak gwo zam nan men yo madam mesye debake nan yon legliz jan nou kap wèl nan imaj lan la a, yo pran 4 moun pami yo. Pastè legliz lan se yon legliz advantis ki sitiye li nan Dikini nan komin Kafou madanm mesye kote ke yo tap fè 15 jou de priyè e louranj madanm mesye selon enfòmasyon yo. Donk legliz lan te live bandi yo okouran yo konnen aktivite ap fèt nan legliz lan E yo debake ak gwo zam nan men yo, n ap mande kote sa prale pandan otorite konsène yo ap di ke y ap fè jefò pou yo bay sekirite nan peyi a, bandi yo menm y ap imajine yo pa genyen sa yo pa fè, donk jodi an la se andan legliz bandi antre pran moun, ou ta di se bagay w ap gade nan fim. Donk sitiyasyon an li vrèman vrèman terib, li vrèman konplike madam mesye. Nou pral fè w viv aksyon sa a jan l pase nan legliz advantis Dikini komin Kafou madam mesye m panse ke sa vrèman vrèman tris. Byenvni nan videyo sa k ap kòmanse, non pa m se Elmuller Janvier ki la pou sèvi w. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun e sitou abòne sou chanèl sa. Nou renmen w anpil, nou kontan lè w ba nou like lan, lè w kòmante. Bienvenue, ann swiv ansanm. La bonne nouvelle, gen Bondye, gen pwisans pou kraze Satan, gen pwisans pou kraze movèzespri, gen pwisans pou kraze maladi, gen pwisans pou kraze dekourajman, gen pwisans pou la kraze pèsekisyon, gen pwisans pou kraze hèn, gen pwisans pou kraze jalouzi, gen pwisans pou kraze dekourajman. Gen Bondye, mete, gen pwisans, gen pwisans, se le droit de Dieu ki pral frape. Par la foi, nou kwè bra Bondye pral frape. Men voye dosye yo monte, voye non yo monte, voye non yo monte anba live la. Ou menm sou YouTube la, mete non, mete non. Ou si w konnen yon moun ki malad, mete l. Yon moun ki pèsekite, mete l. E n ap pral chante le nom de Jésus est si doux, le nom de Jésus est si doux. Avanse. Avanse, avanse, yo avanse. Bonswa tout moun, mwen kontan pou m la avèk nou pou m pote pou nou yon nouvèl videyo. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou, mèsi paske nou deja ban m like lan, mèsi paske w deja pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Byenvni! Bagay yo depase limit an Ayiti jounen jodi an, kote n konnen legliz se youn pami enstitisyon ke moun te respekte anpil, bandi. E menm lè gen manifestasyon, moun yo te toujou genyen anpil respè pou legliz, se yon ansent ki sakre e moun toujou respekte sa, madam, mesye. Donk, bandi, pa konnen ki sa k pase nan tèt bandi sa yo, ki sa yo bwè, ki sa yo fimen, madam, mesye, ebyen, yo debake nan legliz Dikini Kafou, Legliz Advantis sa a nan moman k ap fè 15 jou d'action de grâce et de louange, madam, mesye, an plèn adorasyon, ebyen, bandi debake, jan nou kab wè l nan videyo a, yo stope moun yo, donk yo pote yo ale avèk 4 moun, pami yo pastè legliz lan ki se Odalus Estimé, madam, mesye. Kiyès bandi sa yo ye, ki kote y ale ak moun yo, se kesyon anpil moun kapab ap poze menm jan avèk mwen menm. Donk, ki sa k fè bandi yo debake nan legliz lan? Se vrè ke nou konnen legliz lan li te live, adorasyon sa t ap fèt live. Donk, madam, mesye, bandi yo, yo okouran, yo debake nan legliz lan, yo ale avèk moun yo. Èske se yon bagay yo gen a legliz lan? Èske se fason pastè a preche, li endekse bandi yo, li lonje dwèt sou bandi yo, epi bandi yo, yo estime sa frase yo, yo debake nan legliz lan, oubyen a ki entansyon bandi sa yo debake nan legliz lan pou ke yo ale avèk pastè a? Èske yo deja mande ranson? Ki kote moun sa yo ye kounye a? Kisa lapolis fè? Kisa k ap fèt nan dosye sa a, madam, mesye? Nou rete n ap swiv pou n wè èske bandi yo pral libere. Jan n wè l lan la, se yon bagay ki fèt, madam, mesye, ki dire anviwon 3 a 4 minit pou yo pran moun yo kote lapolis te ye. Èske pa t gen yon fidèl nan legliz lan ki gentan alète lapolis? Ki sa k fè lapolis pa t gentan rive? Madam, mesye, donk, sitiyasyon an li vrèman tris pou peyi Dayiti. Peyi a soufri twòp, kounye a se bandi k ap fè lalwa, se bandi k ap antre pran moun kote yo vle nan peyi sa a. Donk, se konsa sa pase nan Dikini, madam, mesye. M espere ke moun sa yo, yo jwenn libète yo pa twò lontan e ke Bondye va aji avèk bandi sa yo, ba yo sa yo merite. Mèsi pou fidelite w ak atansyon w, mèsi paske w rive nan fen videyo sa a. Se sa n te deside pataje avèk ou. Non pa m se Elmuler Janvier, n ap kwaze toutswit nan yon pwochèn videyo. Mwen renmen nou anpil, tchaw tchaw.